Vladimir Poutine, medam, mesye, refwape fò ankò. Dènye videyo nou gave sou mesye sa, nou pwouve ke l posib pou l dirije Larisi jiska 2036. Ebyen, mesye sa sot pran yon desizyon la, ki pwouve reyèlman yon moun ki nan opozisyon avèk Vladimir Poutine, se kòmsi w te gen yon sak sèl sou tèt ou w ap pwomennen e pèsonn pa mande w achte. Yon desizyon ki pwouve reyèlman Poutine nan li fò tout bon, e non sèlman l fò tout bon, e lè w nan opozisyon avè l, ou gen anpil pwoblèm pou jere. Ebyen, nouvo sekretè deta ameriken n ap pale de Antony Blinken, mesye sa twite pou l fè konnen avèk Vladimir Poutine, piyay la fini, nou pa t la nou antre. Kesyon dwa de lòm nan se yon bagay ki dwe respekte an Risi. Ebyen, prensipal opozan ris lan, ki se Alexei Navalny jwenn arestasyon l e jije li jwenn kondanasyon jiska plis ke 2 zan edmi prizon. Mesye sa ki te gen gwo anbisyon pou patisipe nan pwochèn jout elektoral ki gen pou fèt nan peyi sa, ta sanble l ap enposib pou li paske tou senpleman li kondane pou yon kesyon ki te egziste depi 2014. Nou pral ba w tout detay sa k fè mesye sa te arete e poukisa l kondane jounen jodi a. Ta sanble medam mesye, Nicolas Maduro nan pwoblèm pi rèd avèk nouvèl administrasyon Biden-Harris la. Tou senpleman, nou konnen ansyen administrasyon Trump-Pence lan pa t danse ploge avèk kesyon Venezuela a e ta sanble, nan nouvèl administrasyon Biden-Harris la, politik eksteryè Etazini an p ap chanje pou Venezuela, menm si nan anpil pwen Biden pa danse ploge avèk Trump, men ta sanble sou kesyon Venezuela a, gon pwotokòl ke y ap kenbe. Biden pale avèk Vladimir Putin, anpil gwo diskisyon, anpil gwo kesyon entènasyonal diskite tèlke kesyon nikleyè, kesyon dwa moun, kesyon ekonomi, kesyon entènasyonal. Nou pral ba w tout done yo medam mesye nan videyo sa talè konsa. Ret la pa ale, e si w jwenn nou pou la premye fwa pa bliye akonpanye n li konsa w pap janm rate youn nan videyo nou yo. M espere ke w ap fè sa. E mèsi a ou menm ki deja fè sa. Ret la, n ap tounen toutalè. Eh, mesdames, messieurs, de retour après la pause. Juste avant d'enchaîner avec le chapitre international, j'aimerais bien commencer ma vidéo d'aujourd'hui de cette façon. Haïti, Haïti, le pays des Jacobins noirs. Haïti, Haïti, le pays de Jean-Jacques Dessalines. Haïti, Haïti, le pays de Toussaint Louverture. Haïti, Haïti, le pays des politiciens corrompus d'aujourd'hui. Haïti, Haïti, le pays des suiveurs égarés. Vladimir Poutine te konn te di, mesye sa, li danje anpil. Aprè referandòm nan ki sot vote an Risi ki bay mesye sa opòtinite pou l dirije Larisi jiska 2036, ebyen, gen nouvèl lwa ki sot vote an Risi la ki di tout ansyen prezidan gen iminite avi. Sa vle di kisa? Menm si Poutine ta fini manda l, li pa ka ni jije administrativman, li pa ka ni jije politikman sou pasaj li pandan li t ap dirije. E lwa al pi lwen pou l fè konnen tout ansyen prezidan gen yon plas ki rezève pou li nan Douma. Douma se non palman ris lan. E otomatikman ou fè pati de Douma, sa vle di ou tou gen iminite. Sa vle di Poutine pa egare. Li pa konnen kilè, il est vrai ke l posib pou l dirije Larisi jiska 2036. Men sa k di pati l ap rete sou pouvwa a pou toutan gen tan. Ebyen, li tou konnen si yon nèg ta gen foli frekan pou di m ap swiv, m ap pouswiv Poutine pou moman l t ap dirije a, swa sou le plan politik oubyen administratif, ebyen se yon bagay ou p ap ka fè. Paske gon lwa k vote, e menm si lwa a ou ta vin retire l pou ranplase l pa yon lòt, men tout desizyon ki te fèt an, ki te pran anndan l yo, ou pa ka defèt yo. Ok? Sa vle di, Poutine li menm, li pa danse ploge avèk sekirite l. Non sèlman se youn nan moun ki pi byen sekirize sou latè, ebyen li di, menm aprè 2036, si l posib, menm si yon moun ta gen posiblite, men ta gen anvi pou ta atake l, administrasyon l lan, sitou lè l t ap dirije, sou le plan politik e administratif, li tou bloke w. Ebyen, Navalny Alexei, ki se lopozan fawouch di Kremlen, oubyen de Vladimir Poutine, si n te ka di l konsa, mesye sa jwenn arestasyon l e yo kondane l a plis ke 2 zan edmi prizon. E mesye sa te gen gran lanbisyon pou l te patisipe nan pwochèn jout elektoral k ap fèt an Risi. Poukisa yo kondane mesye sa e poukisa yo arete l? Ta sanble mesye sa te toujou pran prizon an Risi. Yon semèn, yon mwa, kèlke jou, men se pi long prizon l pral pran ki se plis ke 2 zan edmi. Ebyen mesye sa ta sanble nan yon semèn prizon l te gen an Risi, sèvis sekrè ris yo te tante anpwazonnen mesye sa, di fèt ke l pa t fè lopital ris yo konfyans, li te rann li pito an Almay pou l al pran swen. Li fè plis ke 5 mwa an Almay pou kesyon pou l te fè trètman sa. Byen ke papye medikal yo pwouve ke l te an Almay e li t ap pran swen, e difèt ke l te gen randevou nan tribinal 2 fwa pa mwa pou l reponn kesyon sou yon dosye ki te egziste depi 2014, ebyen, li te an Almay, li pa t ka vin pa reponn kesyon lajistis pandan 2 fwa pa mwa. Ebyen, osito ke l retounen nan peyi sa a, otorite ris yo te arete l pou difèt ke l pa t disponib pou l te reponn kesyon lajistis, byenke papye medikal yo pwouve ke l te an Almay. Ebyen, tankou m te di, yon nèg ki nan opozisyon avèk Larisi, avèk Vladimir Poutine, se yon nèg ki gen yon sak sèl sou tèt ou w ap pwomennen e pèsonn pa mande w achte. Sekretè Deta ameriken an se Antony Blinken, mesye sa a twite avèk Inyon Ewopeyèn pou di yo mande liberasyon de opozan fawouch Kremlen an, ki se Alexei Navalny. E yo di touswit, men n konnen, Vladimir Poutine, Larisi, p ap pran nan presyon sa a. E mesye sa a, li tou enposib pou li, paske menm lè l te gen dosye a sou do l sèlman, li pa t, yo te gentan di li enposib pou l patisipe nan pwochèn jout elektoral k ap fèt yo. Ebyen aktyèlman la, avèk kondanasyon sa a, li ankò pi enposib pou l patisipe nan pwochèn jout elektoral yo. Venezuela ta sanble nan pwoblèm pi rèd, medam, mesye. Si ansyèn administrasyon Trump-Pence lan te sere boulon Venezuela anpil, ebyen, politik eksteryè nouvèl administrasyon sa ki se Biden-Harris ta sanble p ap chanje pou Venezuela. Si sou anpil pwen Biden pa danse ploge avèk Trump, men ta sanble sou pwen sa a, yo dakò, yo tonbe dakò sou li. Ebyen, medam, mesye, Venezuela ta sanble ap kontinye fè rezistans fas ak nenpòt administrasyon amerikèn ki ta fè aparisyon. Biden-Harris, menm kout bwa, ebyen, lidè yo ak se Nicolas Maduro, nou konnen pozisyon l deja. E nouvèl administrasyon amerikèn nan fè konnen ke eleksyon 2018 o Venezuela yo te gen iregilarite ladan yo. E pou rezon sa a, y ap kontinye rekonèt Juan Guaidó kòm prezidan Venezuela. Biden rele Vladimir Putin, anpil kesyon entènasyonal pale, kesyon nikleyè, kesyon ekonomik, kesyon dwa moun. Ebyen, ta sanble medam mesye, e diskisyon ki gen ant Vladimir Putin se e Biden nan, li chita sou kèk pwen enpòtan tankou dosye nikleyè, tankou nou konnen 2 peyi sa yo, Larisi e Lèzetazini se 2 peyi ki gen pi gran asenal nikleyè nan mond lan. Kesyon ekonomi diskite, kesyon dwa moun, sitou youn nan bagay ki te osant diskisyon sa a, se arestasyon Alexei Navalny an, ki se le prensipal opozan de Vladimir Putin an Risi. E lè n konnen yon opozan politik e le prensipal, sa vle di se yon nèg ki gen anpil otorite, malgre sa l kondane a 2 zan prizon. Poukisa mesye sa, plis ke 2 zan prizon, padon, poukisa l ta arete e poukisa l kondane jounen jodi a? Ta sanble se yon pretèks arestasyon sa ye, e prizon l lan osi, se pou ka anpeche l patisipe nan pwochèn jout elektoral k ap fèt nan peyi sa a. Nou pral eksplike w pi byen toujou. Mesye sa a pran yon kesyon jistis depi 2014 ki te egziste, chak mwa l parèt devan lajistis pou l reponn kesyon, pandan 2 fwa. E se yon nèg tou ki toujou pran prizon an Risi, swa yon mwa, swa yon semèn, swa kèlke jou. Ebyen, se premye fwa l pral pran tout tan prizon sa, plis ke 2 zan edmi. Byen ke Linyon Ewopeyèn avèk Lèzetazini mande liberasyon mesye sa, men n konnen Larisi se pa yon ti peyi, sa vle di li posib pou mesye sa pije pèn sa. Ebyen, difèt ke l te an Almay, nan yon semèn oubyen 2 semèn prizon l te gen an Risi, ta sanble sèvis sekrè ris yo te fè tantativ anpwazonnen l. Difèt ke l te manke mouri e l pa t fè lopital ris yo konfyans pou l t al pran swen, li te pito rann li an Almay e li fè plis ke 5 mwa deyò. E pa bliye, li dwe reponn kesyon lajistis 2 fwa pa mwa. Difèt ke l fè plis ke 5 mwa deyò, pa gen okenn opòtinite pou l vin reponn kesyon lajistis, paske m si e sèten sante l, li twouve sante l pi enpòtan. Byen ke dosye medikal yo, medam, mesye, pwouve ke l te an Almay ap pran swen, sa pa anpeche yo kondane l a plis ke 2 zan edmi prizon. Mesye sa gen gran anbisyon pou l te patisipe nan pwochèn jout elektoral yo, byen ke n konnen Vladimir Putin popilè, li te ka gen anpil, okenn chans pa bon. Men l se yon fiti kandida a la prezidans. Sèlman avèk akizasyon ki te gen sou do l depi 2014 yo, lajistis nan peyi Ris te gentan di li enposib pou l patisipe nan pwochèn jout elektoral yo. Avèk 7 nouvèl kondanasyon ankò pi enposib pou mesye sa a. Dosye n ap swiv, men ta sanble Larisi avèk Vladimir Putin, yon nèg ki nan opozisyon avèk Putin, ou gen anpil travay pou fè. Non sèlman nonm nan, li pran referandòm vote, li posib pou l dirije Larisi jiska 2036. E lwa vote pou di ou pa ka manyen ankenn ansyen prezidan. Non sèlman ou pa ka manyen l, li gen iminite avi, paske li gen yon plas anndan Douma a, ki se palman ris lan. Chak jou k pase, m ap konprann Vladimir Poutine pi byen. Nou gen tandans depi n pa vle wè Lèzetazini, nou renmen Poutine. Nou genlè konnen yon Poutine se yon jwèt. E kòm se an Ayiti, Jovenel deside met Moïse Jean Charles nan prizon. Yon egzanp m pran. Petèt peyi a t ap pran dife, e sa n t ap panse. Ebyen an Risi, byen ke gen anpil manifestasyon, plis ke 5000 moun gentan arete, paske nòmalman yon nèg ki an opozisyon, li gen otorite, e li gen anpil moun ki renmen l. Ebyen fanatik misye yo manifeste, plis ke 5000 moun arete. Ok? Ebyen, medam, mesye, yon Poutine pa yon jwèt. Yon Poutine se yon nèg ki prè pou l dirije Larisi plis ke 40 an. E yon Poutine se yon nèg ki prè, menm apre manda l, ou pa ka atake l ni administrativman palan, ni politikman palan, paske l gentan pran, gentan gen lwa ki vote pou jere dosye sa a. Se te yon plezi. Babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.